Bonjou, bonswa. Mèsi paske w vin branche chanèl Zen TV, nou pote yon lòt videyo pou ou byen cho. Vwa moun ou pral tande la se chèf gang Barbecue k ap di ki jan l pral koresponn avèk lame Kenya si yo rantre ann Ayiti. Ann tande. Si Kenyan yo vini, premyèman, yo pral vin fè masak nan katye popilè yo paske oligak yo avèk politisyen yo pral oryante yo vè katye popilè yo sou pretèks ke y ap vin desitire bandi, sou pretèks ke y ap vin desitire gang, yo pral antre nan katye popilè yo e ke pou yo vin fè masak. A se moman la, nou menm ki gen zam nan men nou, nou p ap ka kite sa. Men jodi a gen yon bagay ki yon ti kras evolye. Jodi a, depi militè kenyan yo antre oubyen polisye kenyan yo, whatever, yon lòt polisye ki antre an, nou ap konsidere yo kòm dè agresè. N ap konsidere yo kòm dè anvayisè. E jodi a, nou pa gen pou n kolabore avèk okenn anvayisè, okenn agresè ki vin sòti pou pase endepandans peyi nou anba pye. N ap goumen kont yo nenpòt fason.